Ayisyen an di w konsa, Sendomeng se yon peyi ki pa bay Ayisyen papye. Sa a, se sa Ayisyen an di w. Ou poze l kesyon, ou di l, konbyen tan ou genyen depi w ap viv Sendomeng? Li reponn ou. Li di w li gen 10 an depi l ap viv Sendomeng. Oubyen l di w li gen 15 an depi l ap viv Sendomeng. Oubyen tou l di w li gen 7 an depi l ap viv Sendomeng. Bon, genyen menm ki di w li gen 20 an depi l ap viv Sendomeng. Ou poze l kesyon, ou di, pandan 20 an sa a, konbyen fwa w aplike pou papye? Li reponn ou, l di w l poko janm aplike pou papye. Li di w pandan 20 tan l genyen l ap viv Sendomeng lan, l poko janm aplike pou papye. Menm yon fwa menm li poko janm aplike pou papye. Ou poze l kesyon, ou di l men, si w pa janm aplike pou papye, kòman w fè konnen ke Sendomeng se yon peyi ki pa bay Ayisyen papye? Li reponn ou, li di w se sa l tande yo di. Se sa l tande yo di. Li tande yo di Sendomeng se yon peyi ki pa bay Ayisyen papye, li menm tou, li di Sendomeng se yon peyi ki pa bay Ayisyen papye. Men li pa janm aplike menm yon fwa menm. Li gen 20 tan, li gen 10 an, li gen 15 an l ap viv Sendomeng, li pa janm aplike pou papye menm yon fwa menm. Men li konnen ke Sendomeng se yon peyi ki pa bay Ayisyen papye. Kòman l fè konnen Sendomeng se yon peyi ki pa bay Ayisyen papye si l pa janm aplike menm yon fwa menm? Li tande moun di l di tou. Kounye a la m ap poze w yon kesyon zanman m. Si w pa janm aplike pou papye a, kòman w ap fè jwenn li? M ap poze kesyon an ankò paske m konnen nou pa konprann kreyòl byen. Si w ap viv Sendomeng ou pa janm aplike pou papye, kòman w ap fè jwenn papye a zanman m si w pa janm aplike pou li? M ta renmen w reponn mwen. Papye a pou w jwenn li, se pa yon moun k ap pral lakay ou k ap di w men papye. Se aplike pou w aplike pou li zanman m. Si w gen 15 an, ou gen 7 an, ou gen 13 an w ap viv Sendomeng, aplike pou papye zanman m. Si w pa aplike pou li, kòman w ap fè jwenn li? M vle yon moun reponn mwen kesyon sa a. Si w pa janm aplike pou li, kòman w ap fè jwenn li? Nèg la di w Sendomeng pa bay Ayisyen papye. Ou mande l konbyen fwa l aplike pou papye deja, li di w zewo fwa. Li poko janm aplike pou papye deja. Men l konnen Sendomeng pa bay Ayisyen papye. Ou serye? Sa vle di ou konnen yo pa bay papye men ou poko janm aplike menm yon fwa menm. Si w pa aplike zanman m, kòman w ap fè jwenn li? Kòman w ap fè jwenn li si w pa aplike pou li? Fò w aplike pou li pou w ka jwenn li zanman m, paske pa gen pèsòn k ap pral lakay ou k ap di w men papye. Se aplike pou w aplike pou li. Tankou mwen menm la, e pa Ayisyen m ye? Wi se Ayisyen m ye wi, an ou panse se pa Ayisyen m ye? Ayisyen m ye wi. M pa gen papye Sendomeng? Wi m gen papye. Enben e pa Sendomeng ki ban m papye a? Wi e Sendomeng ki ban m papye a zanman m. Epi w di Sendomeng pa bay Ayisyen papye, enben mwen m pa konte nan Ayisyen yo. E pa Ayisyen m ye mwen menm. Ou genlè panse m pa Ayisyen. E Ayisyen m ye wi zanman m. Èske m pa gen papye? Wi m gen papye. Kiyès ki ban m papye sa? E pa Sendomeng? Wi e Sendomeng ki ban m papye wi. E Sendomeng ki ban m papye. Epi w di Sendomeng pa bay Ayisyen papye. Enben mwen m pa Ayisyen mwen menm. Enben genlè nou panse e Fransè m ye mwen menm. Nou genlè panse e Chilyen m ye. Ayisyen m ye wi. M konnen gen moun ki pral kòmante ki pral di non misye pa Ayisyen. Enben wi oke m pa Ayisyen. Wa di m sa m ye zanman m. E Ayisyen m ye wi. M pa gen papye Sendomeng? Wi m gen papye wi. E Sendomeng ki ban m papye a wi. Sendomeng ki ban m papye a. Zanman m sa m vle w konnen lè w ap viv nan peyi a fò w aplike pou papye a. Ou panse Sendomeng t ap ban m papye si m pa t aplike pou li? Aplike pou w aplike pou li wi zanman m. Si w pa janm aplike pou li zanman m, ou p ap janm jwenn li non. Paske pa gen moun ki pral lakay ou ki pral ba w papye si w pa aplike pou li zanman m. Se aplike pou w aplike pou li pou w jwenn li zanman m. Si w pa aplike pou li zanman m, enben w ap fè 100 tan la ou p ap jwenn papye non. Se aplike pou w aplike pou li zanman m. Lè w di Ayisyen an l dwe aplike pou papye a, l di w twòp lajan. Ah, twòp lajan? Sa vle di ou pito ret san papye? Ah bon, ok. Ah bon. Zanman m, ki sèvis ki gratis? Lè w ap aplike pou yon papye zanman m, fò w peye pou sèvis la wi. Ah, moun k ap ba w papye a, e travay l ap travay wi zanman m. Enben, Leta ap peye moun sa a k ap travay la. Enben, fò Leta jwenn kòb wi. Lè w al chache papye a zanman m, kote w chita a zanman m? Se anndan yon kay ou chita. Fò leta peye anplwaye sa yo. Enben lè w aplike pou rezidans lan zanman m fò w peye. Li pa ka gratis paske kote w al chita tann rezidans lan, se yon kay, gen anplwaye k ap travay. Fò yo pran anprent ou. Moun k ap pran anprent ou a se yon anplwaye l ye. Se travay l ap travay zanman m. Fò yo peye l. Fò leta peye moun sa a. Enben se ou wi ki aplike pou rezidans lan k pou peye, pou leta ka jwenn kòb pou l peye anplwaye sa a k ap ba w sèvis la. Ah, ou pa konprann sa m di a la. Lè w aplike pou rezidans lan zanman m, fò w peye, li pa ka gratis. Paske gon anplwaye ki la k ap travay, k ap ba w sèvis, fò leta peye anplwaye sa a. Kote w panse leta ap jwenn lajan pou peye anplwaye sa a k ap travay la? Lè w alèz an manm, gon anplwaye k fè foto pou ou, wi, foto pou yo met sou rezidans lan. Gon anplwaye k ap travay, gon moun k ap pran anprent ou, gon moun k ap fè foto pou ou, gon moun k ap enprime kat la, kat rezidans lan. E travay moun sa ap travay wi zanmanm, ou panse leta pa peye l? A a, ok. Leta peye l! Enben, fò ou menm tou lè w aplike pou rezidans lan, fò w peye zanmanm, li pa ka gratis. Ale sou paj imigrasyon, w ap wè konbyen kòb pou w peye lè w aplike pou yon rezidans. Paj imigrasyon an bay tout enfòmasyon zanmanm. Ale sou paj la. Mwen ou panse m pa ayisyen? Ayisyen m ye wi zanmanm. Ah ok. Ayisyen m ye zanmanm. M pa gen rezidans Sendomeng? Wi m gen rezidans zanmanm. E ayisyen m ye wi. Ou panse se pa Sendomeng ki ban m rezidans m genyen an? E Sendomeng ki ban mwen l wi zanmanm. Epi w di Sendomeng pa bay ayisyen papye. Mwen m pa konte nan ayisyen yo. Ayisyen m ye zanmanm. Zanmanm, si w gen 10 an, 15 an, 20 an ou pa janm aplike, enben zanmanm, w ap fè tout tan ou p ap gen rezidans non zanmanm. Se aplike pou w aplike pou li. Omwen aplike pou li. Si yo pa ba ou l, w a di, a, Alexandre, m te aplike pou li, yo pa ban mwen l. Men ou pa janm aplike epi w di peyi a pa bay papye. Yo mande w konbe fwa w aplike, ou di 0 fwa. Ou gen 20 tan, ou gen 15 an, ou gen 13 an, ou gen 10 an nan yon peyi, ou pa janm aplike pou papye. Epi ou di peyi a pa bay papye. Enben zanmanm, kòman l pral fè ba w papye a si w pa janm aplike pou li? Se aplike pou w aplike wi zanmanm. Okipe moun k ap pale. Fè 15 an, fè 10 an, fè 20 an la a, pa aplike pou papye. Ah, aplike pou w aplike zanmanm, paske pa gen pèsòn k ap pral lakay ou, k ap pral ba w papye san w pa aplike pou li. Mwen menm e aplike m t aplike zanmanm. Si m pa aplike, yo p ap ban mwen l zanmanm. Fò m aplike pou li. Enben pa aplike pou li pou wè si y ap ba ou l non. Aplike pou w aplike zanmanm. Ou wè sa m di la a, m konnen gen anpil moun ki p ap konprann mwen. Paske m konnen kreyòl mwen, gen anpil moun ki pa konprann fason m pale kreyòl la. Gen anpil moun ki pa konprann kreyòl m pale a. M pa konn sa k pase a kreyòl mwen an. Hein? Ou di nèg la, si l gen 10 an, 20 an, 15 an l ap viv Sendomeng, fò l aplike pou papye. Si l pa aplike, yo p ap ba l papye. L ap pral di w li pa konprann. L ap di w li pa konprann sa m di a la. M di nèg la, pou l jwenn papye, fò l aplike pou li. W ap wè l ap di w li pa konprann sa m di a. Bon, m pa wè ki fason m ka eksplike ankò pi klè. M pa wè ki fason m ka eksplike ankò pi klè. Pou w jwenn papye zanman m, fò w aplike pou li. Se pa sèlman Sendomeng non zanman m, nenpòt peyi a wi. Pou w jwenn papye, fò w aplike pou li zanman m. Si w pa aplike, ou panse w ap jwenn papye? Eh eh. Yo pral lakay ou y al ba w papye san w pa aplike pou li? E aplike pou w aplike wi zanman m. Ou aplike, ou ranpli yon fòmilè, ou aplike. Ok? E lè sa yo ka ba ou l zanman m. Men, konsa tou yo ka di w non yo pa ba w l wi, men w aplike pou li.